M tande gon seri de predikatè, pastè, depi w wè l fin dimanch maten, yo fin fè sa yo rele kil yo a, dimanch swa y al chita kraze byè yo. Wi. Jwe domino yo, jwe kat. Jwe domino yo, jwe kat yo, kraze byè yo. On sèl pastè a gen dwa bwè 12 byè sou on tab. Wi. Depi w pa sou, pa peche. Dyak la gen dwa rale nenpòt 7 byè. Lè yo rive nan maryaj, bon, sa, levanjil m ap preche a la, bon m tyaske pou m on frè isi a, w ap rale byè bre agoch adwat. Konprann. Babankou, bakara w. Plizyè koulè w. Fè sa m wè. Mesye, veye sa m wè. Amèn, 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 amèn. Lè w panse nèg la li gen onksyon epoutan e sou l sou. Anba tafya l li ye. Li de bò. Konsa l ye. Papa, mwen raple m. Kadi di m tou, Maestro Kadi di m tou, gen nèg ki pral preche. Se poud li l pran wi. Wi. Nèg la pran poud wi. Wi. Pou l al preche. Lè w konn se onksyon k sou nèg la. Tafya k sou li. Tab. Wi. Manm koral pral chante. Yo pran poud wi. Wi. Papa, mwen raple mwen nan legliz ke mwen te konvèti, kote ke mwen te debite. Mwen raple m yon jou 24 desanm, te gen yon aktivite ke jenès la t ap fè legliz la. Mezanmi, pastè prensipal la bwè kleren, dyak la bwè kleren, predikatè a bwè kleren, tout nèg sou, prezidan jenès la bwè kleren. Mwen menm tou, m pran ti bagay tou. Wi, men anndan m ap di, sa, ansyen tafyatè w te ye la. Wi, papa, gade, m pran bagay. Wi, talè m sot konfese, gade, konfese. Men, dyak la se soutni y ap soutni l. Mesye. Ap di vye pawòl. Men nan kè m di, mesye, mwen se, èske yon kretyen ka nan bwè kleren? Men m pran bagay tou, m pran gwòg tou. Gwòg di wi. Gwòg di. Mesye. Se sa k rele pwotestan wi. Mesye, nèg yo bwè gwòg di wi. Rèd. Bwè tafya Sen Michèl rèd. Gwòg di. Gwòg di. Kounye a, lè w di moun nan pa konvèti. Oh oh. Se ou k pa bon an. Gwòg di. Kanpe wè l de bò konsa la, Pawòl tafya. Ansyen gwògmann. Wi. Ansyen gwògmann yo la.